pa pou mwen, gen kèk devwa m pa ka montre w fè, you go. Li fin ale, li vini, se an septanm, an out li prale, pou l ka gentan al lekòl, fè valiz li, mache tout afè l, tout bagay li, manman m fè fèt pou li, gran. Mwen toujou di nou, se pa tout sa nou wè moun nan fè, ke kè moun nan kontan, oubyen lè moun nan posede, oubyen moun nan gen bèl kay, kay li mweble, ou di mwen, m pa konnen. Si w wè nou santi moun nan gen kòb, moun nan ka viv felis, se pa vre non timoun, se pa vre. Nou toujou panse depi moun nan gen lajan, li felis. Men toujou sonje yo toujou di, l'argent ne fait pas le bonheur. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Byenveni ankò sou chanèl mwen an, ki se Christy Farah, pou yon lòt videyo. Pa bliye! Pa bliye, pa bliye, sèl fason ou kapab sipòte m se lè w abòne ak chanèl la, se lè w kòmante, se lè ou like videyo a epi w konpati l avèk yon moun ou panse ki ka renmen stil de zen sa yo. Ki videyo m pral konpati avèk nou jodi an? Se manzè Carole ki monte live timoun, k ap esplike avèk dlo nan zye ke li pa ka viv san pitit li a. E nou sonje manzè Carole li menm se yon sèl pitit li genyen, li pa gen plizyè pitit. Ebyen nan moman an la pitit la pap viv avèl e li menm lap simonte yon strès ke li menm li paka sipòte ankò, li oblije pran rezo sosyo pou li poul esplike nou kisa lap pase. Antouka mwen menm m pap pale anpil map pataje videyo avèk nou epi aprè sa map di nou tout sam panse. An nou gade. Anglè a pa pou mwen, gen kèk devwa m pa ka montre w fè, you go. Li fin ale, li vini, se an septanm, an out li prale, pou l ka gentan al lekòl, fè valiz li, mache tout afè l, tout bagay li, manman m fè fèt pou li, gran sè m Mirèy renmen Justin anpil, yo tout vini, epi ou wè mwen menm ki pran malèt li, and then I let him go. Is that a good decision? It's a great decision. Li fè m kriye, li fè m viv malerez, li fè m pa al legliz ankò. But I make a decision for my son. Paske m gon sèl pitit. Si pitit mwen pa reyisi, I'm done. M fè tout vi m a pitit mwen. M soti nan divòs, m fè That's the only thing I have. M pèdi kay, kite tout bagay, I play dumb. I get hurt. Pèdi tout sa m te fè. M konn mari m lè m te gen 16 an. Gen moun ki jou ki di de bagay de mwen ke yo pa konnen. Egzakteman. Si mwen te yon moun ki pa t gen manman m, m pa t gen fanmi m, m te ka mouri. E sa k fè li trè enpòtan, egzakteman, e sa fè li trè enpòtan, paske divòs se yon bagay ki tèlman di, trè enpòtan avan w marye pou w konnen egzakteman who you gonna get married with. Paske ou gen dwa pou fè tout sa w te dwe fè anndan maryaj. M se yon fi ki travay anpil. Antanke yon nursing assistant CNA, m ap fè 95 000 dola pa ane. I buy my house, m meble kay, I pay bill, and I treat like nothing. E youn nan rezon ki fè m te di, I will never get married anymore. Because for everything that I have done, and then nothing good for me. It's not, e pa paske ou se yon move fanm ki fè w divòse. E pa paske ou move fanm ki fè ou pa gen pitit ou avèk li. Lè w wè se fanm parèy yo ki nan yon pozisyon. E sa fè m toujou evite gon seri bagay ke m pa fè, gon seri de andwa ke m pa ale. Gen things that I went through in my marriage, after my marriage. Nou t ap kriye. Kilo apre maryaj ou sòti, you leave everything behind. You end up nothing. Ou gon sèl pitit, ou kenbe l pou fòs ou. Paske m se yon moun ki gen ògèy nan lanmou. Lè w blese m nan lanmou, it's a done deal. Nou wè sa m ap di nou an? Mwen menm timoun, pou m sensè ansanm avèk nou, se premye fwa m wè manzè Carole nan fason sa, pou m pa di nan eta sa. Se premye fwa m wè manzè Carole ki avèk dlo nan zye l, k ap kriye, ke l pa ka sipòte ankò, ke l sonje pitit li, ke l sesi, ke l sela, pitit li fè l malerez, pitit li k fè l kite legliz. Mwen menm, depi m konnen m ap gade manzè Carole, e pa bagay pou m ri non. Depi m konnen m ap gade manzè Carole timoun, pou m seryez avèk nou, premye fwa m wè manzè Carole konsa. Timoun, sa k fè m toujou di nou, e pa menm lè w wè yon moun sou rezo sosyo, l ap danse, l ap sesi, l ap fè lajan, l ap bagay. Si moun sa pa malad, li gon w dènye estrès ki rand li menm lè l kouche l pa ka dòmi. Dèfwa, gen dwa se pou moun nan ka distrè l, wè l leve l fè yon videyo TikTok la, epi l poste l. Ou di mwen si w wè l nan yon zen la ki pa menm regade l menm. Ou pa konprann? Li jis antre pou l ka chèche yon lòt bagay pou l chaje tèt li, men se pa pou di se yon bagay vre oubyen se kòb moun nan ap chèche pou l fè vre, li jis ap chèche yon bagay pou l distrè l. Timoun, chak moun k ap viv nan mond sa n ap gade la, nou chak, nou gen yon pwoblèm diferan. Nou gen yon pwoblèm ki fè nou mèt kouche n pa ka dòmi, oubyen ou mèt ap manje vyann ou pa ka gwo, ou mèt manje byen ou pa ka pran pwa, oubyen w ap travay pou desann pwa ou wè se pi gwo w ap pi gwo. Chak moun gen yon pwoblèm nan peyi a. Imajine w pou yon moun gen yon sèl pitit. Pou moun nan, l ap viv lwen pitit li, menm lè pitit lan li menm li pa, li gen dwa pa nan mizè, pitit la gen tout sa l bezwen, tout sa, m pa konnen, tout sa l ta nan nesesite, l ap jwenn li. Manzè Carole pa gen pwoblèm lajan timoun. Manzè Carole pa gen pwoblèm mari, pou m ta byen di nou, paske fi a li menm si l bezwen yon nèg la nan yon segond l ap chèche l. Manzè Carole pa gen pwoblèm kay, li pa gen pwoblèm biznis. Manzè Carole gen pwoblèm pitit li. Sa vle di pitit li an, li gen lè ap viv yon bèl distans ansanm avèk li. E nou konnen, bon, sa pral depan kòman peyi Etazini ye. Timoun nan li menm li ka toujou vin jwenn li oubyen vin wè l, men l pa ka fè twòp tan ansanm avè l. E manzè Carole gen lè se sa l ap chèche, oubyen gen sa l ta bezwen pou timoun nan ta viv menm kote ansanm avè l. Nou pa tande mezi bagay li te konn fè. Dèske pitit la vin separe ansanm avèk li, li vin pa ka fè bagay sa yo. Sa vin, se kòmsi li vin, li vin, li vin, li vin, ou pa wè li di w li vin malerez. Sa vle di li pa ka fè anyen, menm lè ou gen dwa wè l gen lajan, men kòmsi Sa pa anyen, se pa sa ki fè kè l kontan vre timoun. Nou tande sa m ap di w la? Sa vle di pa tout moun nou wè mezanmi. Nou wè moun nan, oy, moun nan ap byen pase, ou wè moun nan mete yon bèl perik, li mete yon bèl rad, li fè yon photoshoot. Nou panse moun nan ap byen pase pou sa, epoutan moun nan gen yon pwoblèm ki rann li pa ka menm souri menm oubyen pa ka mete yon kiyè manje nan bouch li timoun. Èske nou tande mwen menm sa byen fè m mal pou li. M pa ka fè anyen pou li, paske manzè Carole sa, lè w wè manzè Carole pran live Facebook pou manzè Carole ap derape pou nou, oubyen pou manzè Carole ap vide koze sou nou, se ret tande. E manzè byen pale frè m, manzè konn pale. Ebyen, manzè Carole ap travèse yon move moman difisil la timoun. Sa nou ka fè se priye pou li. Menm lè e pa malad li malad, men se priye priye Bondye pou li, pou Bondye kenbe l nan gras li sèlman. Antouka, mwen menm m pa vin pou m rete. Nou konnen mwen m pa fè videyo ki long. Se pase m ap pase, yo te ban m yon ti kout pye, m te vin ba nou ti tèt zen sa a. Pa bliye abòne a chanèl la epi kòmante anba. N ap rewè nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw!